Bonjou, bonswa tout fanatik Sira Frandy, motivasyon yo, frè m, zanmi m yo, ki toujou la k ap sipòte m yo, ki toujou lage yon like sou videyo n yo, ki toujou pataje videyo n yo. Mèsi e mèsi pa sifi pou m di nou kijan ke nou fè kè m kontan chak fwa nou pataje e nou like videyo yo, nou ban m ankourajman pou m pa janm bouke travay. Jan ke mwen te anonse l la, e mwen t ap fè live la, mwen pa fè l, eben men videyo kòman pou fè ex ou tounen si ou toujou renmen l lan. Si ke w toujou renmen ex ou, ou ta bezwen l tounen lavi w, se li ki te kite w, ebyen ou pa bezwen al retounen di l bèl ti pawòl ankò, al sipliye l, al di cheri ou konnen san ou menm mwen pa ka viv, cheri fò w retounen lavi m, ou pa oblije retounen al di bèl ti pawòl sa yo ankò. Avèk reyaksyon e reyaksyon l ap tounen trè senp. M ap tounen pou n pote. Tchaw, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Si ke ou gen ex ou, ex ou te kite w, li te just leve, li ba w vag, swa li rankontre yon lòt moun, swa li deside pa kontinye nan relasyon ankò, li kite w. Ou pa bezwen al nan pale ansanm avèk li pou l tounen avè w. Premye sin, men m ap ba w 3 sin ki kapab fè ex ou tounen san ke w pa bezwen al nan retounen pale ansanm avèk li pou al sipliye l. Premye sin nan se evite tout kontak ansanm avèk li, evite pale avè l nan telefòn, evite rankont ansanm avèk li, evite pou l pa konnen sa k ap pase nan lavi w ankò. Evite, se vre li te toujou ap ekri w pou l konn kòman jounen w pase, kòman w ye, èske w manje, evite tout jan de bagay sa yo. Evite pou l pa konnen sa k ap pase nan vi finansyè w, evite pou l pa konn kòman eta sante w ye, evite pou l pa konnen anyen de ou menm. Lè ke li pa konnen anyen de ou menm, li pa konn sa k ap pase nan, li pa konn sa k ap pase nan lavi w, li pa konn si w byen, li pa konn si w mal, la gen yon reyaksyon ke k ap pase, gen yon bagay k ap pase nan tèt li, li pral reyaji kounya la. Li pral reyaji pou l konnen kisa k pase. Li pral reyaji pou l konnen kisa k pase, kisa k koz ke e tout long distans sa yo, se ke w pa pale ansanm avèk li. Dezyèm sin nan se evite, evite lè ke ou kontre avèk yon zanmi l, lè w ap pale, pou mete tristès nan vizaj ou. Evite pou pa pale mal de li kòmsi pou di jan ke ou manke l, jan ke san li menm ou pa ka viv, san ke depi lè l pa nan vi w la, ou pa fè dis oubyen ou pa fè dat. Evite jan de bagay sa yo. Twazyèm bagay, se chanje. Chanje moralman e chanje fizikman e chanje finansyèman. Bat pou fizikman ou vin pi anfòm, moralman pou moral ou vin wo. E finansyèman, sa ke lè w te ansanm avèk li, ou pa t reyalize, goumen ke pou reyalize yo. Goumen ke pou gen yon chanjman ki fèt, yon chanjman enòm ki fèt nan lavi w. Lè ke zanmi l kwaze avèk ou kounya la, pou zanmi l pral pale de ou, pou zanmi l pral pale ke kijan ke li rankontre ansanm avèk ou, men se pa plenyen w ap plenyen de li menm. Kijan ke li pral poze tèt li kesyon, poukisa ke ou inyore l, paske depi w pa pale ansanm avèk li, se yon inyorans li ye. Li pral bezwen konnen kisa k ap pase nan lavi w, lè sa l pral chache fè abòdab, li pral chache abòde w san ke w pa bezwen pale ansanm avèk li, ou pa bezwen al di l yon pakèt bagay kòmsi demen si Dye ve ki ka mete w nan pwoblèm, demen si Dye ve si nou gen diskisyon, li kapab repete w men sa w te di m lè w te bezwen tounen avè m dis oubyen dat. Se trè enpòtan. Trè, trè, trè enpòtan. Gen yon etid ki fèt sou 3 ra, an bon kreyòl, sou 3 rat. Premye rat la, y ap felisite l, y ap fè l konpliman pou yo di kòman ki li bèl. Dezyèm rat la, y ap inyore l. Twazyèm rat la, y ap di l de bagay ki pou nève l, y ap di l lèd, y ap di l yon eta de bagay. Imajine w nan 3 rat sa yo, e 3 rat sa yo, toule 3 fèmen nan kaj. Men, gen youn nan rat yo k ap mouri. Imajine w kiyès nan rat yo k ap mouri. Ou panse se sa y ap di vye bagay la? Non, se sa yo inyore a. Alò yo fè konparezon sa, li genyen menm efè avèk yon moun. Li gen menm efè avèk yon moun. Yon moun ke ou inyore, yon moun ki pa konn anyen de ou menm, yon moun ke ou pa pale ansanm avèk li, yon moun ke e tout sa ke l te konnen de ou, ou koupe tout èd, ou koupe tout bagay, lè sa l pral chache konnen kisa k pase, kisa ki pase ki fè menm lè ke m pa ansanm avè l ankò, men li se ex mwen. Poukisa ke li pa pale ansanm avèk mwen? Poukisa ke tout chanjman sa yo ap fèt nan li menm? Poukisa tout chanjman sa yo? Poukisa li chanje, li vin yon lòt moun, li pa menm moun nan ankò? E kounya la, li pral bezwen ke pou retounen nan lavi l ankò, e ke se li menm k ap vin kote w, k ap di w, ki pral mande w eskiz, ki pral di w ke sa k te rive a, wi, se fòt mwen, se mwen ki te gen tò. Ya, se fòt mwen, se mwen ki te gen tò. M ta renmen ke pou nou retounen ankò, m ta renmen ke pou nou rekonsilye, ke pou tout bagay nan plas yo. Men ou p ap bezwen ap sipliye l pou ap di l, cheri, san ou menm, m pa ka viv san ou, tanpri, tounen nan lavi m, reban m yon chans ankò. Non, ou p ap bezwen tout jan de bagay sa yo. Avèk reyaksyon w, jan ke w ap aji, se moun nan dirèkteman k ap vini, k ap vin mande w ke pou retounen nan lavi l, men asire w ke ou mete 3 bagay sa yo an aplikasyon lakay ou. Evite an kontak ansanm avèk li, 1, chanje tèt ou moralman e fizikman. 3, chanjman finansyè ou, bat pou chanje finansyèman, bat pou ke jan ke ou te ye ansanm avèk li an. Si w te gen pou te achte yon kay, sa w te gen pou reyalize lè w te ansanm avèk li, ou pa t reyalize l, alò reyalize l pandan ke li kite w, pandan ke li abandone w. Pataje videyo sa, se te Frè Afrandy.